pate nan bouch sèlman pa bon. Fò gen krèch tou. Mwen menm ou konnen w rèd nou ye. Epi m jwenn moun nan yon sèl jou a, pow! M tou kraze sa, m tou renmen avè l kraze. Sa rele blòdè. Banm di w men, it's go about it. Mwen renmen ansanm avè w patnè. Sa k rele jèn jan bay gentleman men. Se yon bebe w ye devan m wi baz. Wè w menm, e fèt ou fèt avan m. Men de si se pou koze a, yon bagay. Paske nenpòt fanm nan mwen tou bon sou li, tout bagay fini wi. Sa janm di w la. Banm di w bagay, ok. Banm poze kesyon, pa reponn mwen. Ki premye jès ou fè menn lè w kwaze yon fanm? Premye? Wi, ki premye jès ou fè? Premye jès la m gintan rèd. Depi l gade m sèlman tout bagay fini. Sa m pral di l yo fini. Premyèman menn, ou tou kout, fanm nan pa pral wè nan ou paske ou twò kout baz. Ou wè, tout moun konn sa, KING, se kout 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 la e mwen l ye. Depi m parèt m pa ka pa bon non menn. Ebyen pa gen pwoblèm, bon fòk ou di m sa, m pa kwè nan ou non patnè. Ou pa kwè? Paske ou wè menm. Ou wè jan m di w la, nan sèl jou mwen m ka tou bon sou moun nan. Lè fin wè ou menm ou di se blòdè, m ap gen bon, m ap bon pou menm. Ou konn kiyès m ye deja monchè. Pa blo ye mèt la, ou konn kiyès m ye deja. Ou rèd wi. Nèg Kafou a, ou rèd rèd pou bagay sa yo. Jan w t ap di blòdè a, montre m ap vin lòt bò a. Montre m ap vin lòt. Kounye a tout bagay, tout pale anpil pral fini, kòm ou di w blòdè, al bon sou li. Ou wè de bagay sa k ap desann nan baz. M jire sou vi m. M pral fè fanm sa met ajenou devan m. Ajenou devan w? Mwen pa vle. Gade yon mawozo k pral fè fanm mete ajenou devan l. Ok, ann parye, ann parye, ann parye. Mwen menm konsa m ye. Mwen mèt mesye. Maryaj! Wi, telefòn, telefòn. Men tenis, tenis pou bon sou li. Sa bon, non. M dakò avè w. Men, wè kenbe. E mwen se evanjelis Pablo. E mwen la pou m fè travay pou Bondye, pou m mache, preche levanjil, pou m fè moun aksepte Jezi antanke sovè. Kidonk m pa konnen èske ou gentan fè sa, aksepte Jezi deja. M ta renmen w fè sa, paske m konnen Jezi te vin mouri pou nou. M ta renmen w sove, yon bèl timoun tankou w. M poko fè sa. Ou poko fè sa? Men èske w ap fè sa? M ta renmen w fè sa, m ta renmen w fè sa paske pou w ka sove. Ou pa di m si w ap fè sa non. M ap fè kanmenm paske m pa konn kisa m ap fè. Kenbe fè sa paske Bondye renmen w anpil. Bondye, Bondye fou pou ou tèlman Bondye renmen w. An pasan, ou pa di m kòman w rele non. Mwen rele Dadou. Dadou. Wè, sè Dadou. M deja mete S an, S R la devan non pou sè. Èske w ap fè sa? Kòm e Jezi, m aksepte. Mèsi. Ebyen, m ap met ajenou, m ap priye pou ou. Ou mèt kite mesye. Woy! Jezi telefòn mwen pèdi. Gade fanm nan met ajenou. Woy! Misye genlè bon vre. Jezi, telefòn mwen pèdi. Ebyen ok, m ale wi, Bondye avè w. Dakò. Kout dlo, ken dlo. Sa k pase? M te marye avè w monchè. Ou te wè bagay deja, ou te wè bagay. Ban mwen telefòn yo non frè. M pa t wè non. W ap respekte blòdè tande men. W ap respekte gentleman men. M pa ansanm avè w bagay, w ap pran pòz bagay. Frè m, gade m bliye mande sè piti a nan ki legliz pèsevere. Non. Fò m retounen pou m al mande l nan ki legliz pèsevere. Ey, sèvitè! Bonswa, eskize wi sèvitè, kòm w ap pale m pa konn si m pa deranje w. Kòm talè a ou sot ban m Jezi, men m bliye mande w nan ki asanble pèsevere ou ye. Kòman papa? Gadon blòdè. Men zen.